Gwo pwoblèm nan se lefètke misye ap bif Wendy epi l ap kopye tout sa n konnen Wendy genyen kòm estrateji. Kounye a menm tèt li l pa ka parèt sou entènèt la. Èske w wè nan kisa nèg la foure tèt li? Bif Wendy menn, li pa yon ti bagay piti, jan Wendy te di an. Bif mwen kounye a li pa mizikal menn. Li psikolojik, li mantal. Se di lè yon nèg ou vin bif Wendy, w ap fè kredi, w ap fè tout bagay nèt. Paske sa mande anpil, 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 anpil bagay pou bif Wendy. E Wendy li menm ki se yon nèg ki gen anpil estrateji, Wendy pa pral reponn oubyen Wendy pa pral anbrase yon bif konsa avèk yon nèg li t ap ede. Paske Wendy di l nan mizik men li an. E pete yo ap poze pede fucking konpare m a timoun m t ap pede. Wendy pa reponn dirèk. Endirèkteman, Wendy klase yo definitivman. Ni nan men li, ni nan CEO, Wendy klase yo antanke timoun ke l t ap ede, l pa ka ap vin bif avè nou. Nou pap janm yon bann ti chyen, m just bann aksè manje pi gwo zo. E se t ap yon gwo mank de respè pou karyè Wendy pou al nan bif avèk timoun sa yo, menn. E nèg yo se yon dal daso man vre, nèg ki vle vin bif Wendy, menn. E daso y ap pran. Mare daso man, men daso mwen ka tout sou da.